Bonjou, bonswa, sa depan de lè nan gade videyo a. Nòmalman, jodi a, mwen pote yon nouvo tutoriel pou ou, kote nou pral pale de WhatsApp. Gen anpil moun k ap plenyen, k ap di yo ap pirate WhatsApp yo, ebyen jodi a, nou pote solisyon an pou ou nòmalman, kote nou pral montre ou kòman pou mete kòd sou WhatsApp. Ok, aprè n ap pran yon ti poz, n ap tounen pou plis detay. Ok, nou pati nòmalman avèk videyo a. Ou sou ekran telefòn ou, nòmalman ou prale sou WhatsApp. Ok, WhatsApp ouvri. Ou prale adwat, w ap wè kote gen 3 ti pwen. Klike sou 3 ti pwen an. Ok. Si telefòn ou an anglè, w ap wè l make setting. Si l an fransè, w ap wè l make paramèt. Nòmalman, ou klike sou setting. Ok. Nòmalman, se konsa li parèt. Epi, w ap prale nan premye sa ki make e kont an fransè, nòmalman li make account an anglè la. Ok, nòmalman w ap klike sou li. Ok, nòmalman ou prale nan twazyèm pozisyon kote ki make two step verification. Nòmalman l ap make an fransè 2 etap. Nòmalman ou klike sou li. Ok. Li parèt konsa. W ap wè li parèt konsa. Prale anba a kote ki make enable. Nòmalman si se an fransè, w ap wè li make activer. Epi w ap klike nòmalman. Ok. Li moute konsa. Nòmalman zanmi m yo, w ap mete 6 nimewo. Ok. Men se nimewo ou p ap bliye. Ok. W ap mete kòd sa la, se ou menm sèl k ap konnen l. La moun p ap ka pirate WhatsApp ou. Nòmalman, kòm se montre m ap montre nou, mwen kòmanse swiv avèk atansyon. Ok, li mande pou remete l ankò pou konfime pin nan. Nòmalman, ou mete l ankò, menm bagay la. Ok, aprè sa, li mande w email. Kounye a email ou pral mete a, donk se li menm ki sou telefòn nan. Donk se li pou eseye mete pou pa bliye l, pou pa gen pwoblèm avè l, pou si w ap kreye WhatsApp sou yon lòt telefòn. Nòmalman ou klike sou next, sou email, eskize, ou klike sou email. Nòmalman, kòm m ap mete pa m nan, epi nòmalman ou konekte l. Ok, nòmalman yo di ok, li aktive, epi w ap make la pou tèmine. Ok, nòmalman pa gen pèsòn ki ka pirate WhatsApp ou la. Nòmalman. Ebyen zanmi m yo, se ti videyo sa m te pote pou nou. Mwen swete nou aktive, pa bliye abòne avèk chanèl la. pou nou ka jwenn tout videyo mwen poste yo. Mèsi, a la pwochèn.